Gen anpil moun ki pa kapab bay definisyon avèk mo sa ki se reyisit. Nou kapab di m chak moun gen pwòp definisyon pa yo. Pa gen pwoblèm. Ben jodi an nan emisyon Lakay an nou, nou pral resevwa yon jèn. Avèk li nou pral pale de mo sa ki se reyisit. Non pa l se Joslor Elmilus. Bonswa Joslor, byenvni Lakay an nou. Bonswa Michel-Ange e bonswa tout moun k ap gade bèl show sa ki se Lakay an nou de Vision 2000. Mwen kontan la jodi an pou m pale de mwen e answit pou m eseye pataje kèlke fason oubyen kèlke mwayen yon moun ka reyisi dan lavi. Mwen leve nan yon fanmi ki te gen 4 pitit paske papa m marye avèk manman m. Malerezman gen youn ki pèdi. Mwen rete yon frè m avèk yon sè m. Epi mwen sòti nan depatman Latibonit, espesyalman nan komin Vèrèt. Ok. Mwen gen yon pitit gason ke m renmen anpil, Sam Joe. E answit, m ap evolye nan plizyè bagay alafwa, sa vle di mwen nan sektè kiltirèl, mwen nan sosyal, mwen nan yon pakèt de seri de bagay. Èske w konprann? M panse ke mwen fini avèk etid klasik mwen. M te lekòl tou prè a la nan lise Jan Jak Desalin. Ok. Epi mwen fèmen dosye m nan fakilte de dwa e dè syans ekonomik dè Gonayiv an dezyèm ane. Mwen fè enfòmatik, mwen nan maketing e manajment ke m apèn rekòmanse la ankò paske m te fèmen dosye an. Epi m fè kèlke ti travay, epi jounen jodi an tou, m kontinye ap travay men nan yon nivo ki plizoumwen avanse, èske w konprann? M panse ke an gwo, se sa ki Joslor Elmilus. Reyisit, kisa mo sa vle di pou ou? Èske se lè yon moun rich oudimwen se lè moun nan atenn objektif li? Pou mwen menm, se lè moun nan atenn objektif li. Paske ou gen dwa gen yon pakèt lajan men ou pa reyisi, sa depan de ki fason ou fè lajan an, èske w konprann? Men reyisit pa egzanp, m ka pran egzanp la sou mwen menm, m se yon nèg m raple m an 2009, m te konn al kanpe nan pòt Chavadèzil e m te bliye di sa talè a, mwen se youn nan manadjè Roody Roodboy tou an Ayiti, ok. M raple m te konn al kanpe nan pòt Chavadèzil an 2009, 2010, e kòm 2010 pa t gen kanaval, 2011, e m raple m m te konn al fè, m konn fè chofè adwat e nan machin. M raple m papa m te ofri m yon ti moto nan komin Vèrèt, m te konn fè taksi moto, ok, pou m te konn kondwi machin byen. Lè m kite lekòl Pòtoprens m al an vakans, m te toujou ale nan, gen patnè m ki te gen machin k ap fè kamyonèt nan zòn nan, m te toujou al travay avèk nèg yo. Epi, m panse ke sa atenn objektif ou, paske mwen menm rèv mwen se te sitou, sitou nan sektè m plizoumwen ap evolye kounye a, ki se kiltirèl. E rèv mwen se te pou m wè m kòmsi ka rele Shabba nan telefòn, ka rele Ti Joe nan telefòn, ka pale avèk Pipo, ka pale avèk yon pakèt lòt atis. Èske w konprann? Se youn nan rezon ki fè ke mwen te aksepte fè yon pakèt de bagay nan sektè sa a e òganize ti pwogram nan katye bò lakay mwen. Se youn nan rezon tou ki fè m vin rankontre avèk Roody Roodboy. Ok, nou vin kòmanse ap travay, sa gen anviwon 3 zan. Epi, jounen jodi a, m panse ke m plizoumwen ap avanse nan sektè sa a. Ok, se youn nan rezon ki fè mwen menm, m plis wè e atenn objektif lan, li pi nòmal. Si m ka vin la a, m fè yon kou, pèmèt mwen ekspresyon an, m fè yon lajan. Tout moun met nan tèt yo ke m rich, m reyisi ladan l, men m pa pran bagay yo echèl pa echèl. Èske w konprann? Paske si m ap retounen nan lepase ankò, m se youn nan nèg ki te, premye djòb mwen se mesaje ke m te ye. A sèt epòk, m raple m se 120 dola oubyen 130 dola ke m te konn ap touche. De la etan, m vin pase a yon lòt etap, de la etan, m vin pase a yon lòt etap. Pou mwen, atenn objektif ou nan lavi e chwazi, m p ap di ranpe non, men chwazi fè bagay yo, moute mach yo, 1, 2, 3, 4, 5, jiskaske w rive anlè kote w ap rive an, li pi bon ke yon nèg ki met nan tèt li ke pou reyisi se pil lajan pou gen. Nou konnen ke nou pa ka pale de reyisit san nou pa pale de motivasyon. Kisa ki te motive w, alò ki te toujou motive w nan vi pa w? Bon, sa k te toujou motive m nan lavi m, sa k te motive m pou m plizoumwen kenbe l dwat, se sa m sot di talè a. M konn rive nan yon kote, pa egzanp, mwen wè a sèt epòk, Shabba, nèg sa yo ap mennen, èske w konprann? M gen dwa rive kote a, m anvi fè foto a nèg la. Èske w konprann? Sa se yon bagay ki senp wi, pou m moutre w wi. M anvi fè foto a nèg la, men ou oblije al mande l. Jounen jodi a, m panse ke m pa bezwen mande Shabba fè foto. Si m parèt yon kote, Tikè la, yon pakèt lòt tankou Vizyon 2000 la, otomatik y ap tou fè foto m avè l. Èske w konprann? Donk, wè, sa vle di, m panse ke sa, se youn nan, jan w sot di talè a, ki pèmèt mwen sa. Motivasyon. Wè, motivasyon. Tout sa w vle rive ladan l, kòmsi ou renmen, ou ta vle evolye ladan l, fòk ou motive. Fò w pa di ke, èske m mèt al fè sa? Se fè l. E answit, fò w pa di tou, èske sa m pral fè l, m ap pran echèk ladan l? Èske w konprann? Èske m pral evolye nan tèl domèn, m ap pran echèk ladan l? Tout sa w wè se motivasyon ke yo ye pou mwen. Nou pa ka pale de reyisit tou san nou pa pale de estrateji. Ki estrateji ke w te anplwaye pou rive? Alò, pou sòti kote w te ye an pou rive la? Meyè estrateji ke m te itilize, se yon ti jan sou moun. Pèmèt mwen di l jan m ye a, paske m pale, nou ka twouve ke m pale dirèk nan jan bagay yo, epi pou m ka rezime tou sa n ap pale a. E dèfwa fò w gen yon ti soumoun lakay ou, èske w konprann, ki pa twòp, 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 twòp pou nèg la di a, misye gen foli bagay, èske w konprann. Men fò w genyen l lakay ou pou, sa se pou mwen menm se youn nan meyè estrateji. Dezyèm estrateji m te ka di, se malgre soumoun nan vin pran tout mo yo wi menn, pa pè moun, èske w konprann? Sa vle di, sa w vle, estrateji ke m pral, ban m ban w yon egzanp ki klè. Sa se yon estrateji li ye pou mwen. Kote ke mwen te deside ap travay avèk manadjè Voix des Îles à cette époque pou m ka pran echèl la. Èske w konprann? Men tout sa yo se de estrateji e sakrifis ke m t ap eseye fè pou m plizoumwen mete m nan mitan wout lan pou moun ka wè m. Èske w konprann? Epi, bagay yo vin chanje. Sa, estrateji sa yo petèt m te konn ap itilize yo bon mwen, jounen jodi a, e mwen k ap deside. Ki obstak ke w te rankontre pandan, anfèt, sou wout ou pandan peryòd sa yo? Si se pou obstak, nou ka fè tout emisyon, nou ka fè nenpòt 20 emisyon konsa, m p ap ka kontwole. Pi gwo obstak ke m te ka di m te rankontre, se de nèg ki pa, ki etanke jèn, ki pa t ko, ki pa t ko vle ban m opòtinite pou m pase. Sa vle di, mwen eseye manyen sa, dèske nèg la konnen se mwen ki sou sa, nèg la, tout sa yo se obstak yo ye pou mwen. Epi, obstak ke m te ka di m te rankontre ki te yon ti jan pi di, se ke m pa t janm jwenn sa m ap jwenn yo la jounen jodi a. De moun k ap envite m nan emisyon. Lè w gen 3 4 an w ap eseye batay nan yon mouvman, ou ka plizoumwen avanse, nèg la ka plizoumwen fè w yon kredi. Men malgre sa, pa egzanp, obstak ankò m te ka di, w ale kote yon sponsò la, nèg la konnen se ou ki pral jere sa, nèg la deside ba ou ladan l. Sa vle di, e tout sa yo se de bagay ke n konpile ansanm pou n egal a nou menm. Èske li fasil pou yon jèn reyisi an Ayiti? M ka di wi. Depi ou motive, jan m sot di talè a, depi ou toujou ap itilize de estrateji, depi may ou pozitif, li fasil pou rive an Ayiti. Nan ki sans ke m di l fasil? Se paske Ayiti, li, ou plizoumwen ka deside nenpòt bagay jan w vle pou fè. Èske w konprann? Ki diferan pa rapò avèk plizyè lòt peyi ke m pase. Sa vle di, pou mwen menm m ka di wi. Li wi, li fasil, sof ke jan m sot di talè a, se pa kwè, pa kwè, pa kwè nan echèk. Si nou ap chèche yon modèl jèn ki reyisi, èske nou kapab di Jocelor Elmides? Ou ka pran m 10 000 fwa menm. Ou ka pran m 10 000 fwa. E sa k fè yo ta sipoze pran w kòm modèl? Non, paske pa rapò a tout sa m sot di yo la, yon nèg ki pase de mesaje, ki ale travay nan yon lòt enstitisyon antanke jesyonè de pwojè, ki jounen jodi a ap travay antanke manadjè Roody Roodboy, ki te pase nan fè taksi moto, malgre jan de bagay sa yo, se pa de bagay ke mwen te gen obligasyon pou m fè non. Èske w konprann? Men m te aksepte fè yo pou m te ka vann tèt mwen, pou m te ka sòti tèt mwen, pou m pa t depan de fanmi an tout tan. Sa vle di se pa paske fanmi m pa t gen yon mwayen ki te ka ban m manje chak jou, ki te ka ede m. Èske w konprann? M panse ke aprè tout sa yo ke n sot di la, m se meyè moun ke w te ka chwazi etanke jèn. Ah bon? Èske w konprann? Ki leson ou aprann de vi sa? Ki leson m aprann de vi sa? M aprann ou pa dwe dekouraje. M aprann ke ou sipoze toujou ap fonse nan tout sa w ap fè. M aprann ke ou pa sipoze ap tann moun, se ou ki pou defann tèt ou. Se youn nan rezon gen yon bagay ke m renmen di, ou konn sa k fè m ere, paske m p ap tann anyen nan men pèsonn. Sa vle di, se pa pou otan ke m pa ka rele Michel-Ange di Michel-Ange fè tèl bagay pou mwen, se pa pou otan ke m pa, men gen de seri de bagay ou pa sipoze ret tann moun. Se ou ki pou fonse ladan l pou fè l. Jodi an ou gen panèl lakay an nou an, ou gen espas lan pou lanse yon mesaj bay tout jèn ki ap gade, ki ap koute w la. Bon, mesaj mwen yo toujou trè pozitif e dèfwa yo amè tou. Ok. Premye bagay ke m ka di, etanke mesaj ke m ka lanse pou tout jèn ki vle reyisi nan lavi yo, se pozitivite. Ok. Pa janm kwè nan negativite menm yon fwa nan lavi w. Se toujou di, mwen pral fè tèl bagay. Malgre nou pa ka ekate posiblite echèk la non. Èske w konprann? Men se toujou di ke m pral fè tèl bagay, men m ap fè l pou m reyisi. Ou pran echèk ladan l, depi gen posiblite pou w rebalanse l sou yon lòt fòm, paske se si w ap aprann de sa k pase an. Èske w konprann? Ou rebalanse l ankò. Epi, m ap di tout jèn ki vle reyisi tou, fò yo pa kwè nan jan m wè jenès lan ye jounen jodi an la. Paske mwen menm, m trè jèn, men li klè. Gon pakèt jèn ke m konnen jounen jodi a ki plis kwè nan pwogram, ki plis kwè chak depi vandredi an rive, nèg la di w wikenn li ye. Pa kont, nèg la pa gen pyès aktivite ke l ap regle, epi l di w wikenn li ye. Sa vle di nèg la plis kwè nan plezi, nèg la pa chèche kreye anyen. Èske w konprann? Li pa chèche kreye anyen, epi li di w se peyi Dayiti ki pa ofri tèl bagay, se paske nèg ap fè tèl bagay, se paske. Men, gon pakèt lòt jèn k ap eseye travay pou avanse. Men ou menm si w rete chak jou nan jan moun yo konn di an, kòman bagay sa rele ankò? E ti sourit, ou prale chak jou, ou prale, ou p ap avanse. Lè sa w ap toujou wè moun, lòt jèn ki bò kote w la avanse pase w. Piga ou rayi sa yon lòt jèn parèy ou ap fè. Sa trè enpòtan. Piga w rayi sa. Paske lè w rayi yon jèn k ap avanse, sa pèmèt ou vin fistre nan may ou. Sa pèmèt, kèlkeswa, menm lè nèg la ta poze yon aksyon pozitif devan w, dèske ou gentan met nan tèt ou ke nèg sa a, tèl bagay, tèl bagay, ou tou rayi l. Èske w konprann? M pa vle, m pa, m ta ankouraje tout jèn pa gen ide negatif nan tèt yo, menm pou yon fwa. Toujou pozitif nan tout sa w ap fè pou w ka avanse mye nan lavi. Alò, mèsi Jocelor, se te yon plezi pou n te resevwa w lakay an nou. Bon, se mwen ki pou di w mèsi Michel-Ange, e m te kontan pale nan lakay an nou jodi a. Lakay an nou se Mitzi, se pa Michel-Ange. M konprann kounye a. Bon, de tout fason, ban m di lakay an nou, m te kontan lakay an nou e m ap remèsye tout staff lan la, tout kameramann yo, tout nèg ki t ap eseye mete m alèz pou m pale yo. E m ap di n mèsi mesye, kenbe la. Epi mwen m ap toujou la nenpòt lè m gon lòt bèl pwojè k ap vini. E pa bliye tou, e m regrèt tan fini m pa gen tan pale de aktivite sosyal ke m fè nan lavi m. Paske se pa nan sektè kiltirèl lan ke m avanse sèlman. Gon pakèt bèl aktivite sosyo ke m fè. E m panse yon pwochèn fwa n ap ka vini ankò nan lakay an nou pou n pale de sa yo. Reyisi se atenn objektif ou. Se reyalizasyon dezi ou yo. Gen moun ki panse se lè li rich li reyisi. La se jis youn nan konsekans reyisit la. Ou pase bak 2 ou, se yon reyisit. Ou dekwoche premye pri nan yon konkou, se yon reyisit. Ou mete kanpe yon antrepriz, se yon reyisit. Kapab tou se yon mennaj, maryaj, travay. E sèl diferans ki ka genyen ant definisyon reyisit pa m nan ak pa w lan, se ke nou pa gen menm objektif. Nou pa gen menm aspirasyon, menm vizyon. Sa enplike tou sa ke ou vle, kòman ou wè vi w, e ki kalite estrateji w ap mete an plas pou atenn objektif ou. Paske reyisi se mennen yon vi ki koresponn ak atant ou.